Bonjou, bonswa tout fanatik nou yo. Blan y ap pale avè w wi. Bonjou. Bonswa. Nou tèlman fache la, nou pap gentan salye moun non. Nou pap gentan salye moun non, nou tèlman fache la, nou pap gentan salye moun. Thank you very much. M ansanm avèk Brizay la, Pè Brizay, Black NG yon lòt stil, ou konn sa l ye deja, nan cho peyi a, kale kò w, ouvè kò w. Nou pap gentan salye moun la paske nou prese. Poukisa? On sèl grenn salitasyon nou gen la e pou tout fanatik nou yo, tout fanatik nou yo, m kontan wè nou. Bon bagay. Mèsi anpil wi. E ou pap vin fè tenten la non, men fè tenten la m tou fout ou deyò anndan. Ok? M pa konprann, pi rèd. Salut tout fanatik yo. Misye pral kraze peyi. M ap remèsye ou menm ki pa janm gade videyo m yo. Ou ki pa janm gade videyo nou yo, ki pa menm gen telefòn menm, ki pa menm konn si gon moun tankou nou 3 sa ki egziste, Djobolo nèg fòkè, Black Angel lòt stil, Pè Brizay, ou pa menm konn si nou egziste menm, men ou menm k ap gade nou sou radyo a. Wi ou menm. Wè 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 wè, wè wè wè. Bon bagay. Ou menm k ap gade nou sou antèn Natcom yo, antèn Digicel yo tou. Bon bagay. Bon bagay. Wi e medam mesye nou ansanm avèk atis yo la nan show a la. E nèg sa yo w ap gade la, son peyi. Nèg sa yo, kan m rete, pafwa m al nan peyi sa, m al nan peyi sa. Ou wè peyi sa? Peyi sa rele Matisan, sa rele Kwadèboukè. Yo kite Kwadèboukè, monchè nèg yo. Nèg yo fè fòkè nan peyi Kwadèboukè. Men mwen m pa pè yo tou. Bon si w kwè m manti ou mèt mande stati sa yo kote m la. M pa konprann, pi rèd. Se pa vre? Ye, fanatik yo. E nan renmen bliye sa a wè nou met misye nan mitan. Bliye. Gade nou de sa pou wè nou toulede. Misye bliye bab li lakay. Gade yon tenten, ou fè nwa misye. Ou fè nwa wi men. A misye ap lage sou mwen la bay nan cho peyi a men. Wo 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 2 fwa 6 16, rès 2 4, 15 2. Sòti m la! E, an palan de sa, yon bagay serye pou nou te di m bliye. M sonje lontan, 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 lè a latè potko kreye non. W ap pale m de premye fanm ou te genyen an. Latè potko kreye baz. M sonje lè a mwen menm a papa m ti jèn gason, men li potko gen madanm. Lè a m potko gen manman. E lè sa ou gentan fèt? M gentan fèt. Yo voye yon bato sou dlo mwen. Sa k fè bato a poko rive depi ane pwochèn. Se yon klou k sou lamè a k pike kawotchou a wi. Jesus! Sa k pase misye a pase m tou. Avan yè m ap sot Larisi avèk avyon m nan. Kounye a la ou konnen Ayiti gen pwoblèm. M bezwen libere peyi a nan sa l ye la. Men m te gen yon rankont ansanm avèk Vladimir Poutine. Nou te pran reyinyon, nou pale avèk Barbecue pou l ka debloke gaz la. Monchè, lè m ap vini, nèg sa yo fè yon gwo erè nan wout la pou m pase avyon an anlè. Kounye a m vin pa ka pase anlè, sa w konnen m fè? Kounye a la, m desann avyon an, m sèlman pèse lanmè a. Anba lanmè, m pase avyon an. Anba lanmè, wi. Ey, frè m. Sa w ap di yo la se istwa. Mwen menm bagay ki fèt yè swa m ap ba ou. Gen vwazin dèyè lakay la menn. Yè swa m tande y ap rele. Men w konnen mwen m s on nèg ki sansiv menn, m gen sansivilite. Lè m kouri m al gade sa k genyen menn. Li fè 2 ti pitit, yon ti marasa. Yo chak gon papa. Yo chak gon papa. Yo chak gon papa? Si gen leta, yo te fò peye amann. Non, i ka ye vre, i ka ye vre. Pase kalkile w byen. M te lekòl bò Dorilis la. Lè sa a, se nèg ki te pwomosyon m, se te Mikaben, Tony Mix. Nèg sa yo, nou fè klas menm kote. Wendy, nou fè klas nou menm kote. Nèg sa yo, nou konn ap boule nan may moulen cho ansanm. Ka apre, kounye a, nèg sa yo nan pa respekte moun. Wè la nèg yo ale yo kite m atè a nan plede bay fè mizik. Men nèg sa yo, gon lè m a Tony Mix mesye. Mennen misye nan lopital. Kounye a yo bay misye yon siwo. Misye, yo poko bay misye siwo a tèlman misye visye. Misye tou pran siwo a menm kote a misye mouri frèt. Sa pre wi misye. Lè misye vin leve, misye pase 3 zan nan sewòm aprè li oblije vin sou moun wi men. Tony Mix wi. E pa manti, e pa manti. Paske mwen m sonje. Lè m lekòl a prezidan Biden. A kiyès? Prezidan Biden. M kanpe cho a. Bonjou, bonswa, tout fanatik yo, tout sipè branche radyo Tele Kwape Kalkil la. Jodi an la, nou genyen avèk nou 2 gran atis nan kay la. Yo rele ankò? Tonton Brizay. E pa manti w ap fè menm. Tonton Brizay. M pa konprann. E pa t non sa w te genyen non. Klè kòm bonjou, tonton Brizay. Tonton Brizay, nèg man. Nèg manje anpil la. Wi, nèg ki non la? Tonton Brizay. Wi, tonton Brizay, epi nou gen Tonton Brizay. Ok, wi, tonton Brizay, epi la nou gen ti tonton sa w wè kout la se yon atis ki vrèman fò nan mizik, e jodi a la ki pase nan radyo Kwape Kalkil la, nou pral fè w tande vwa Black Angel Hot Style nan radyo a. E atis pa m, di nou kote w soti, ou pase nan radyo an la, di, epi kiyès ou vle salye tou nan radyo a, pale nou de tèt ou. E bonjou, bonjou. E kenbe mikwo a byen. Black Angel yon lòt stil yo, so nou konn sa l ye deja, Black Angel yon lòt stil. Bon, anpil moun renmen Black Angel, bon, m nan radyo a la, tele Kwape Kalkil. So, m kontan anpil, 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 m soti nan zòn. Mèsi, mèsi, ou fini, ou kontan? Dirès, dirès sa w t ap di a, dirès sa w t ap di a, dirès sa w t ap di a. Nan zòn ki? Ki zòn? M soti Kwadèboukè men pa Ayiti non. Kwadèboukè w soti? Ou mèt kanpe cho a. Ki Kwadèboukè m konnen, yon lòt Kwadèboukè? M soti Miami m t ap di. Miami, m soti Miami, anpil moun renmen Black and yon lòt stil but nou konn sa l ye deja, m la tonton brizay nan radyo, tele. Ou pa di yo Djobolo nèg fòkè a? Djobolo nèg fòkè a. Wè, wè, wè. M soti. Nan cho peyi a. Cho peyi a. Wi, cho peyi a. E pa cho Kwadèboukè non sa e kot nèg ap tire a zam non. Non e pa Ayiti non. E pa cho sa. Kwadèboukè fon parizyen nou soti Miami. Miami. Miami nou soti. Enben ok, enben ok, mèsi, mèsi. E ou menm ki bò w soti, nan ki zòn ou soti, nan ki peyi ou soti? E ki manje ou te manje yè swa tou? E? M pa konprann. Ki manje ou te manje? Ki manje ou te manje yè swa? Ban m mikwo a. Ki manje ou te manje yè swa tou? E ki bò w soti ou vin nan radyo a? Ki laj ou? Pase mwen w ap gade la m gen 7 an. M gen 7 an. E sa k fè m pa gentan grandi pi vit, sa k fè laj mwen pa pi bese tou. Se siklòn 23 me ki bay pwoblèm sa. E pou byen di nou, e m p ap fin di rès yo paske m pa gen anpil, m preske di chaj. Men mwen menm, m se nèg ki te jènjan ansanm avèk Desalin. Sa vle di nou te batay pou libète Ayiti men m pa Ayisyen non. Mwen menm m se yon Afriken. Misye te achte m chè avèk lajan pou m te vin batay pou li. M chonje epòk 86, lè m ti jèn gason. Ou te gentan sou moun? Woy! Ou te gentan la? M te la wi. E vre? M te la wi. E mwen k pou di w sa k te pase avan tout sa k ap vini yè yo. Ou konprann? Lè m ti jèn gason, lè m ti jèn gason, e papa m ap voye m rele, ap voye m rele manman m pou li, pou l koze a manman m. Ou menm? Wi. Mèsi. Medam, mesye, nou kontan pou nou te gen Brizay nan show a la, e ki te la avan manman l. Brizay ki te la avan manman l. E mwen m ap di nou, medam, mesye, mwen menm tou, sa te manke rive. Se gras a siklòn 23 me ki fè jodi an la, m sou moun. Mwen menm, jan w ap gade m la, m pi gran pase nèg sa yo. M pi gran pase yo, e sa k fè w ap wè yo gen bab, mwen m poko janm gen bab. M pi gran pase yo. M pi gran pase yo. E sa k fè yo gentan gen bab la tou e nan sou moun yo. E nan sou moun yo, sèlman fèt yo jwenn manje, sèlman volay manje w a di e yo k te mete. Sou moun yo sou moun. Sou moun yo sou moun ki fè yo gen bab mwen m pa gen. Alò m mande nou eskiz fanatik yo. M tèlman fache la m p ap gentan salye nou non. E animatè, m ap fè mesaj sa pase pou vwazen bò lakay mwen yo. Yèswa m gon chen k ponn 2 ze, si ta gon moun ki bezwen kale ti chen pou. M kanpe cho a. Kanpe cho a. M kanpe cho a. Antoulèka, ou kanpe cho a? Anvan w kanpe cho a, fò m di moun yo sa, mwen m pa gen anpil laj. Bab la m genyen an tou se telechaje m telechaje. Vrèman se pa bab. Pase m kwè m fè pa mwen. Ey, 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 ey! Nou bay vag. Ba mwen m fèt. Nou bay vag. Nou bay vag. Ok. Non, nou bay vag. M kanpe cho a. Aba nèg yo pa vle m pale. M kanpe cho a, m kanpe cho a.